Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolande Joseph Adolphe. Ebyen vit, m ap reponn kesyon sa. Pou fwa sa, li di, bonswa madanm. Bonswa, m ap poze yon kesyon, m konn sa. Konbyen kòb ou dwe fè pandan ane a pou ka aplike pou yon sèl moun? Ok, m ap moutre w kòman pou jwenn enfòmasyon sa, paske enfòmasyon sa chanje chak ane. Ou ka kòmanse pou fè yon rechèch. Rechèch w ap fè a, w ap fè l sou konpitè oswa sou telefòn ou. W ap mete Affidavit of Support Guidelines, konsa nan rechèch la. Lè ke ou fin fè sa, w ap peze Enter epi l ap mennen w la. Lè ke ou vin nan paj sa, w ap wè premye link ki anlè a, se I-864P, I-864P, epi ou mèt klike sou sa. Lè ou klike sou li, l ap mennen w nan paj USCIS la. Men paj USCIS la, lè ke ou rive nan paj sa, ou wè li make I-864 P, Guidelines of Affidavit of Support. Fè si se la ke ou ye, paske gen lòt kalite guidelines pou lòt kalite sipò, pou lòt kalite fòm. Men se sa ke ou bezwen. Lè ke ou rive nan paj sa, w ap peze bouton sa, anba sa. Rezon ke ou peze bouton sa, paske l ap ba w enfòmasyon pou tout lòt eta de Ozetazini, country, eta de Ozetazini. Si ke ou Alaska oswa Hawaii, w ap peze bouton pou Alaska oswa bouton pou Hawaii, men kòm gen yon bon chans ke ou pa nan eta sa yo, w ap jis peze sa pou tout lòt eta yo. Lè ke ou peze sa, l ap mennen w la. Ok, l ap mennen w nan paj sa, epi l ap ba w enfòmasyon ke ou bezwen an. Sou lamen goch ou, w ap wè yo make Sponsors Household Size. Sa se sponsor a, yo vle konnen konbyen moun ki ret lakay ou. Jan w konte moun ki ret lakay ou, w ap konte tèt ou kòm nimewo 1. Apre sa, w ap konte tout moun ke ou menm ou sipòte, tout moun ki sou tax return ou, ou file tax avèk yo. So, si se ou menm a madanm ou sèlman, w ap konte 1, 2, ou menm a madanm ou, plis kounye a w ap konte moun w ap sipòte a. Te mwen kesyon pa w la te vle konnen konbyen kòb ou dwe fè si w ap sponsor yon sèl moun. Ok, si se ou menm pou kont kò w, ou pa marye, ou pa gen timoun, ou pa gen paran w sou tèt ou, ou pa gen lòt moun ki depan sou ou nan tax return ou, epi ou vle sponsor yon sèl moun, so sa ap 2, ou menm avèk moun w ap sponsor a. So w ap vini la sou nimewo 2, epi ou pral nan dènye nimewo kòb la, se 24 650 dola pa ane pou fè pou ke ou menm pou kont kò w sipòte yon moun, ok? Nou pa sèvi avèk nimewo nan mitan, paske nimewo nan mitan, sa se moun ki nan ame, so si ke ou pa nan ame, w ap pa bezwen sèvi avèk nimewo nan mitan, w ap sèlman sèvi avèk nimewo dènye a, jan ke m fèk eksplike w la. Ok cheri, m kwè ke m reponn kesyon w lan, m te vle moutre ou menm avèk tout moun jan ke pou jwenn enfòmasyon sa, paske chak ane enfòmasyon an chanje, fò gouvènman an ka vle pou fè plis kòb ou mwens kòb, depan ekonomi isit la. Ok, so si ke nou gen plis kesyon pou mwen de imigrasyon oswa aksidan tou, mande m oswa rele biwo a, ankò yon fwa, se avoka Rolande Joseph Adolphe, e pase yon bòn nwit. Ciao.